Bonjou, bonswa tout moun. Nou vin pataje enfòmasyon sou maladi sa a ki touche anpil moun ki se amigdalit. Amigdalit, se yon enfeksyon nan amigdal ki sitiye anndan nan gòj e li jwe yon wòl enpòtan nan sistèm de defans ou. Amigdal yo vin gwosi, wouji e pafwa vin gen ti grenn blan ladan l. E souvan akonpanye de fyèv. Amigdalit la, li konn koze pa yon viris ou yon bakteri. Li doulourez, li ka fè w pa ka vale menm saliv ou e manje, men li pa danjrez. Nou souvan rele maladi sa amigdal. Tout moun gen amigdal e fèt avèk li, men se pa tout moun ki soufri de amidalit. Wòl amigdal la nan sistèm nou, li kreye dè antikò ki ap ede nou lite kont enfeksyon ki ka rantre nan kò nou. Pa bouch ou nen nou. Men li konn rive ke amigdal lan kapab touche pa enfeksyon tou. Konsekans enflamasyon yo anpil e konn trè doulourez. Nou dwe konnen ke amidalit viral pa swanye menm jan ak amidalit bakteryèn yo. Amidalit ki koze pa viris la dire l brèf, li ka yon semèn an jeneral. Men li difisil pou diferansye amidalit viral ak sa ki koze pa bakteri a. Fas ak amidalit viral la, antibyotik p ap fè okenn efè. Men anti-analjesik kapab bese fyèv la, epi repo avèk anti-enflamatwa tou ka preskri. Maladi sa touche plis timoun. Men kèlkeswa laj ou sèks ou ka afekte. Li pa yon maladi kontajyez vrèman, men li rekòmande pou moun ki soufri yo rete lakay yo pandan sentom yo ap devlope jiskaske yo geri. Kesyon ke nou kapab poze. Poukisa amidalit la konn repete ou devlope souvan kay menm moun yo? Gen sa k rele amidalit kwonik. Li dire anpil jiska plizyè ane, lè sa li ka plis konplike si ou pa trete l. N ap raple kèk sentom ki souvan repete, malgòj, difikilte pou vale, vwa w kapab anwe, ou pèdi vwa w, fyèv, tous, maltèt, epi yon fatig ekstrèm, pafwa ou konn gen difikilte pou respire tou. Men kòman ou ka prevni li. Evite kontak avèk moun ki enfekte e prensip ijyèn yo rekòmande. Prensip la se toujou lave men nou pou nou pa pwopaje enfeksyon avèk men nou nan sa n ap touche. Se pou sa li enpòtan pou nou evite moun estène nan figi nou, ni touse. Pandan tretman maladi sa, ou dwe konsome anpil bwason cho k ap soulaje doulè gòj la. Gagari dlo sale, men timoun pa ladan l. Pou moun ki genyen l souvan yo, nou dwe konsome anpil vitamin C, ki se sitwon, ji zoranj, seriz, etc. Konsa, li prale pou kont li. Avan nou manje, avan nou fè ji yo, nou sipoze byen lave men nou. E si li ensiste plis, ou sipoze al wè yon doktè. Kote yo ka preskri w parasetamòl pou kalme fyèv la. Se tout konsèy sa yo nou te pote pou ou, pa bliye abòne ak chanèl lan, tchaw!